Nou di w bonvini nan mycasika.com. Jodi a n ap pale w de Skype, S-K-Y-P-E. Skype se yon sèvis ki pèmèt ou kominike ak fanmi w ak zanmi w atravè lemond. Jiskaprezan pa gen anyen ekstraòdinè la, pa vre? Men, avantaj Skype genyen, se ke si ou menm avèk moun w ap pale a, nou toulède, nou se manm Skype, ebyen kèlkeswa kote nou ye nan mond lan, nou p ap peye pou apèl la. Aha! Kounye an kòman w telechaje Skype? Ebyen ou prale nan www.skype.com, w ap klike sou download la a si w vle oubyen sou download now. Li pral mennen ou nan yon paj kote ou pral kòmanse telechaje Skype. W ap resevwa yon premye mesaj ki mande ou pou klike, w ap klike sou Run. Apre sa, w ap klike sou Run ankò. Epi kounye a ou pral rive nan paj kote w ap wè agreman an, tèm yo, kote lè w fin li yo, w ap klike Yes, epi w ap wè Install lan kounye a vin parèt pli klè. W ap klike sou Install pou enstale Skype. Apre, w ap wè senbòl Skype lan parèt, oubyen w ap wè yon mesaj tou ki di w si w vle fèmen òdinatè w lan pou w fè l redemare, oubyen ou ka fè sa kounye an oubyen ou ka fè sa apre, w a deside kisa w vle fè. Answit, w ap rantre nan Skype, w ap gade tout sa l gen ladan, dekwa pou w kapab familyarize w avèk li. Mesaj sa a, se mycasika.com avèk haitianrenaissance.com ki te pote l pou ou. Bòn chans avèk enstalasyon Skype ou a.